Hello, bonjou, bonswa, sa depan ki lè w ap gade videyo sa. Jodi a, la belle créole cuisine antre lakay ou. Mwen pote yon nouvèl ti videyo pou nou, pou m kapab montre nou ki fason ke byen rapid, si ou prese, ou kapab fè yon ti manje tou kout. Si ou marye, si ou gen pou marye, ou poko konnen, ou kapab toujou abòne a chanèl lan. Chanèl lan ap pote tout sòt kalite manje pou nou, pou nou kapab wè, si ou vle aprann kèlkeswa manje li ye a, jis kapab ekri anba, voye yon comment, and then m ap fè l pou ou. E premyèman, nou vle kòmanse, nou kapab wè, sa se, chak moun fè manje yo fason diferan. Men dènye rezilta a, se taste la. Se taste la. Sa depan de taste, de gou manje a. Se la nou pral konnen si li bon ak si l pa bon. Chak moun fè manje yo diferan, kòm mwen di, ou pa bezwen mete yon pakèt magi nan manje w pou panse l ap bon. Ou pa bezwen mete yon pakèt bagay, yon pakèt epis nan manje, fè l sale pou panse ke l ap bon. Twòp asid pa bon. Ok, so mwen pral fè yon ti manje, e se yon ti diri kole tou kout. E nou kapab wè, sa se pwa m, pwa Miami, gen kote yo rele l pwa pinto. So, mwen pa bouyi li, mwen jis mete l nan dlo la. Sa depan, ou gen dwa mete l pou yon 30 minit. Si w pral fè manje tankou nan lasware le plus souvent, mwen mete li tranpe nan dlo. Lè m leve, pwa m gentan byen frèch, li gentan byen tranpe pou manje an kuit. Ok, kounye a la l byen lave e li tranpe yon bon ti tan nan dlo. Kounye a ke mwen pral koule l. Ok. Ok, an nou vire isit la. Isit la ke m ap bezwen de ti tomat. Sa se yon ti ten a pèsi ke m ansanm. Sa e ti lay mwen le plus souvent. Mwen toujou pile yon ti lay apa pou met nan manje, menm lè ke m gen ti epis blende. E m konn mete ti kokonat, men si ou pa genyen li pa yon pwoblèm. Gen moun ki pa ka fè manje san se kokoye. Gen kèk fi lè y ap fè manje yo toujou panse andui an. Depi pa gen andui tou yo p ap fè manje, andui fò andui la, fò andui la. Ok, se pa sa ditou, ditou. Epi ke avan tout bagay, fè si ke nou lave. M konnen gen fanm, gen anpil fanm ki pwòp. Menm lè w p ap jwenn tout 100%, gen ki pwòp. Manje yo se manje pa nou, e pou nou, menm lè pa pou nou, lè nou fè manje nou byen pwòp, e n ap manje pi byen, ok? So, let's get started. Ok, apre 5 minit ke mwen vin tcheke li, nou wè l kòmanse chanje koulè, sa e tomat lan k ap fri avèk li. Ok, kounye a la m ap lage ti pèsi ten mwen. Sa se piman an mwen pike. Ok, kounye a la m pral mete ti lay ke mwen te pile an ladan. Ou pa bezwen magi pou manje w bon. Dèfwa m met magi men pa toutan. Men manje an toujou bon. Sa se ti lay lan. Se ti m apral pile. Ok, now, gen tout bagay la. Ok. So, kounye a m pral ba sa ke m sot mete yon ti tan pou yo kapab melanje nan pwa a pandan l ap fri an, avan ke m menm adisyone djondjon, dlo djondjon ladan. Ok, m jis lage yon ti bout kokoye. Sèl ti bout. M pa menm met tout non. Now, m ap kite l bouyi pou l kapab melt. Lwil sa, li se lwil ke mwen itilize. Mwen gen lòt lwil pou si m ap fri yon bagay, men lwil olive oil an, se li menm ki pur, ki best. Gen lòt lwil tou ki òganik, lòt moun itilize, men mwen menm se sa ke m itilize. Nou kapab gade la, kokoye an gentan melt. Ok, pwa a menm menm menm, li sanble li gentan kase la. Mwen pa renmen lè pwa a kraze nèt. Se plis yon rezon ke ki fè m pa menm chode li menm, m pito l tranpe pito. So, kounya la, mwen pral vide dlo mwen. Ok, kounya dlo a ap bouyi. Men diri an. Nou pral lave l. N ap ba l nenpòt 3 a 4 dlo. Apre sa, nou pral mete. Gen anpil moun ki di yo pa renmen lave diri yo, yo pa vle retire vitamin nan. Bon, mwen m pa konnen kèlkeswa vitamin pa vitamin, mwen menm, si diri m pa lave, a, se gwo koze. Mwen renmen lave diri m, byen lave, mwen santi mwen manje pi byen. Ooh. Oh my God. Depi sou lè manje an sanble bon. Move, Megan, move. Ban m retire sa. M retire piman pou l pa kraze. Yummy, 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 yummy. Ok, kounye a mwen pral goute ti diri sa. Mwen dezole, mwen pat gentan moutre nou kijan ke m te fè ti sòs sa, ki gen kalalou ladan, krab, ti chicken breast. Ok!